Dans cette ferme de 29 hectares à Dezo, deuxième section de Marchand, des femmes et des hommes accompagnés de chiens sont en train de fouiller. Ils recherchent des rats, une situation qui met à bout de souffle les planteurs de riz dans la vallée de l'Artibonite. Lè lapli ap tonbe, pa konn gen rat. Paske yo pè chalè, yo mouri. Men sa yo pa pè chalè, yo pa mouri. Bon, m di w m gon jaden pwa ariko, rat manje tout nèg, on nèg, lè l rekòlte pwa, l konn jwenn 20 mamit. Men l pa benefisye on mamit. Rat koupe tout nèt met atè. On nèg ki gen 25 atè plante an chela, rat manje tout, li pa jwenn anyen. Sa k pase? Nou pa ko wè plimay rat sa. Sa yo se yon seri de gwo rat. E yo peple tout tan. Rat manje tout diri, m pa resevwa on sak diri. E m dwe 40 000 dola ki ekivalye a 200 000 goud ayisyen sou 2 kawo tè. Rat tèlman maltrete m, m rele papa rat. Plusieurs centaines d'hectares de terres plantées en riz risquent d'être dévastés par ces rongeurs si au plus haut niveau de l'État on ne développe pas une politique de dératisation avant la prochaine saison. Ce qui aura de lourdes conséquences sur la production locale déjà pas assez et réduirait considérablement le pouvoir d'achat des planteurs qui pour la plupart ont emprunté de fortes sommes d'argent dans des banques de la place ou des coopératives d'épargne et de crédit. On ekta tè pèdi e moun nou dwe mikwokredi, mikwokredi ap ba nou presyon pou nou peye l e nou pa konn kisa pou nou fè. Pou Leta konnen kisa l ap di avèk nou. Menm oto ki te nan tè a la, m pa ko konn a ki kòb. Paske m gen 200 000 goud pou m al peye labank, epi rat manje diri a, kidonk m pa ko konn sa m pral fè la. Le riz jasmine, un produit vietnamien selon des informations recueillies jusque-là, aurait été introduit dans le pays par le directeur de la NATCOM hors des normes de contrôle établies par l'État. Et de surcroît, par voie de contrebande, puisque d'après les propos du directeur général des douanes, rapportés par le président de la commission agriculture à la Chambre des députés Samuel D'Haïti, aucun bordereau de douane n'a été émis à cet égard. Komisyon finans envite minis finans la, li di pou l mache avèk direktè jeneral ladwàn. Nou pèsiste! Direktè jeneral ladwàn nan di li pa gon bòdo kote l te dedwane semans diri pou Natcom. Le ministère de l'Agriculture en a reçu une partie, plus d'une dizaine de coopératives évoluant dans la vallée en ont reçu à raison de huit sacs chacune. À Petite-Rivière, à Marchand, à Dédunes et autres communes du département, ils sont nombreux à avoir reçu cette semence qui détruit la plantation de riz et d'autres produits dans la vallée. Les paysans à bout de souffle réclament justice et réparation. Jodi a la, m pa wè sa k ap fèt. Charite ditou nan tout moun k ap mande charite, ou poko janm wè moun Latibonit ap mande charite ditou ditou. Nou toujou kenbe karaktè nou. Ils sont appuyés dans leur démarche par le président de la commission agriculture à la Chambre basse qui, de son côté, exige que l'action publique soit mise en mouvement contre le directeur de la NATCOM et toute autre personne qui aurait participé d'une manière ou d'une autre à l'introduction de ce produit sur le marché. Gen ase d'éléments pour que action publique en mouvement contre NATCOM, le directeur de la NATCOM qui non seulement entwodui semans lan san otorizasyon ministè de l'Agriculture, li pase nan kontrebann avè l, e anplis de sa, li distribiye l dirèkteman atravè lè koperativ agrikòl o nivo de la vallée de l'Artibonite. E enfòmasyon ke nou jwenn nan men plantè yo, yo di yo menm gade machin NATCOM nan vale a k ap distribiye diri. Ò, nou konnen ke NATCOM, li fè entèvansyon nan teknoloji selilè. Nou si e sèten li te ka fè moun yo kado telefòn, li te ka fè moun yo kado kat telefòn, men nou pa t kwè se semans diri li te ka fè yo kado pou yo detwi pwodiksyon diri an. Le député Samuel D'Haïti a en outre rappelé les différentes étapes que devait suivre le produit avant d'être multiplié et vendu en Haïti. Le parlementaire s'est chargé lui-même d'exiger que des tests de laboratoire soient effectués sur cette semence, ce qui a été fait au laboratoire tamarinier du ministère de l'Agriculture, des Ressources naturelles et du Développement rural, qui a révélé que le riz jasmine est un produit aromatique attirant les rats. Il a été introduit sur le marché sans aucun certificat phytosanitaire, selon le parlementaire.